Inivèsite Vityèl Fowòm Sen Lwi di Sid e plis, IVFoSenp, prezantasyon pwojè IVFoSenp pou tout komin Ayiti. Inivèsite Vityèl Fowòm Sen Lwi di Sid e plis, se yon espas nou konsevwa epi kreye nan lide pou nou bay lidè nan tout komin Ayiti fòmasyon, oryantasyon ak konsiltasyon gratis ti cheri, nan objektif pou yo rive devlope bon jan lidèchip efikas lakay yo, ame yo ak teknik, estrateji ak modèl pou ede yo pran desizyon epi poze aksyon nan enterè komin kote y ap evolye. Tout sa, nan lide pou yo rive patisipe yon fason efikas nan devlòpman komin kote yo twouve yo. Nan sans sa, li ap nan enterè Ayisyen ak tout Ayiti pou lekòl nan chak komin bay agrikilti, elvaj, lapèch tout valè yo merite. Epi tou kreye espas pou elèv yo ka fè pratik nan domèn sa yo. Ide Emmanuel Védrine ap nouri anpil nan lespri l chak jou pami tout lòt bagay. Se nan mwa jiyè ki sot pase la, 5 jiyè 2023 pi presizeman, aprè bon jan refleksyon sou sitiyasyon peyi Ayiti, nou mete IVFoSenp sou pye. Plizyè jèn lidè nan divès komin deja patisipe epi kontinye benefisye travay IVFoSenp. Nou genyen pa egzanp Sen Rafayèl, Grandans, Leyogàn, Sen Lwi di Sid, Tomasik, Abriko, Lazil ak Gresye. Ekip IVFoSenp lan ap byen kontan resevwa done ki fyab sou chak komin ki gen reprezantan nan lide pou dokimante komin yo. Enfòmasyon sou komin yo, tankou foto sou sit touristik komin yo, danre komin yo bay, lekòl, inivèsite, bibliyotèk, kote ki gen rivyè, sous dlo, zòn ki gen kanal ki konstwi deja oswa ki merite konstwi, jaden botanik, elatriye. Tout sa yo ap fasilite travay dokimantasyon sa a rive fèt an byen. Nou ap tann plis lidè toujou ki soti nan divès komin pou nou reflechi, brase lide, analize epi wè ansanm sa k ap bon pou komin yo. IVFoSenp ak EDA ap pote kole. Eksperyans Dyaspora Ayisyen, EDA, se yon seri konferans kote nou envite Ayisyen nan dyaspora an patikilye vin pataje eksperyans ak karyè pwofesyonèl yo avè etidyan Fakilte Lengwistik Aplike nan Inivèsite Leta Ayiti. Tout aktivite sa yo sanse rantre nan menm kad epi gen menm objektif, devlòpman Ayiti. Piske Ayiti gen 149 komin, IVFoSenp estime apati tip aktivite li yo, nou kapab genyen pazapa yon nouvo mòd panse k ap an favè devlòpman peyi a pandan nou ap mize sou pwogrè chak komin. IVFoSenp ankouraje kolaborasyon ak patenarya ant komin ak komin pou ka gen plis efè nan aksyon ki ap poze epi touche e sansibilize maksimòm moun. Pou rèv IVFoSenp tounen reyalite, travay nan tèt kole ant Ayisyen ann Ayiti kou nan dyaspora vin plis pase nesesè. Fòmasyon, oryantasyon, konsiltasyon lidè ki reprezante komin yo ap benefisyè yo pèmèt nou an menm tan kesyone mantalite popilasyon ayisyen an tanzantan. Yon mantalite ki trennen dèyè li yon seri mòd panse ki anpeche devlòpman an. Pa filyè temwanyaj ki gen rapò ak diskou negatif ki kont chanjman nan nivo komin yo, nou ap resevwa pa egzanp bò kote lidè yo pa rapò ak eksperyans yo esplike rezon soudevlòpman ki ap depafini avèk Ayiti e Ayisyen. Se yon dividal temwanyaj ak koze ki depaman ak devlòpman epi makònen avèk reyalite malouk chak komin ap viv chak jou. Pandan nou mete yon bout nan prezantasyon pwojè IVFoSenp lan, nou ap envite ou ale sou lyen anba yo epi koute 2 nan seyans fòmasyon IVFoSenp ekip EDA mete disponib pa filyè chèn YouTube li. Tout sa, nan lide pou ou ka gen yon ide sou travay nou ap reyalize pou devlòpman komin yo. Men tit yo. Lekòl ayisyen ak lespri kritik. Tout komin Ayiti dwe pran woulib epi kopye sou modèl rezistans Wanament la.